Bonswa tout moun, kouman nou ye? M kontan avèk nou. M pa ka pèdi tan. Jou bare, m pa gen lè. Je reçois ce soir un homme. Je reçois ce soir un homme. E lè m te konn di l de très souvent, c'est un monsieur bourré, un monsieur rempli de conviction. Ce soir, medam, mesye, nan emisyon pa n nan, Boukante Lapawòl sou Mega, m ap resevwa. C'était un frère dans le temps, men misye genlè pa frè m ankò, paske mwen mizè pou m jwenn li. Men c'était un frère, men se yon frè ankò. E aswè a, m ap di tout moun, mwen fyè paske mwen se fanmi Brothers. Antonio Cher-Ami, sénateur de la République, bonsoir. Guerrier kòman w ye frè m zanmi m e fò m di w e ou konnen mwen menm avè w bon m pap di m pap menm di mwen menm avè w non ou menm avèk brothers avèk e tout fanmi an menm lè nou pa wè nou rete yonn lè pou nou deside pou peyi nou lè pou nou deside pou brothers nou oblije chita nou oblije wè mwen antouka nou la n ape fè travay popilasyon an voye nou fè frè m. Antouka frèm mwen vreman kontan genyenw aswè a men janm sot dil talè a mwen pa janm gen dout sou sa Antonio cher ami di Don Kato son sitwayen ki boure ranpli de konviksyon lè misye kanpe nan yon liy pèsòn pa kapab retirel misye gon yon atach viseral avèk sa yo rele konviksyonl nan sal kwè e Antonio cher ami Anvan menm n al antre anndan entèvyou a, nan non peyi a, on est fier de vous mon frère, on est fier de vous. Ok? Peyi a, geto a, moun atè yo, monchè, yo fier de ou. Mèsi, mèsi. Ou wè m ap di l, anpil emosyon. M santi sa. E pa bagay m fè nan radyo abityèlman paske de tanperaman m se yon jounalis ki toujou kritik. Men monchè fier de toi. E m pa konnen sa pou m di w men konnen sèlman ke gen de lè, gen de aksyon w fè pou peyi a e pou popilasyon an, li travèse e nou jwenn de rezilta. Di mwen, kouman jodi an, li te petèt dezè, twazè, negosyasyon t fèt, te gen rankont ki te fèt kay prezidan Jovenel Moïse, lakay li nan Pèleren, traktasyon ap fèt, gen nèg k ap pale de mwayen, fò yo jwenn mwayen. Tout pandan jounen an, lè w santi gen de rankont konsiy ap bay, èske kèlkepa w te di tèt ou, kyèt mesye, èske m ap pèdi konba? Èske bidjè a pral vote? Kouman eta despri w te ye, nou petèt inè, dezè, tout pandan komisyon ap fè dènye touch la? Fò m di w, fò m di w, mwen, Guerrier, mwen rive nan yon faz kote m santi kòmsi anndan m revòlte. Anndan m revòlte pa rapò a kisa? Ou santi kòmsi popilasyon an voye yon pakèt moun la pou vin defann enterè yo, epi ou chita anndan Sena ou wè se lòt bagay k ap regle. Pa egzanp, nou pa ka gen yon bidjè konsa jodi an pou nou, pou tout nèg ranje kò yo pou yo pral vote, alò pou yon majorite ranje kò l pou l pa ka tann pou l vote l paske se modòd. Mwen m panse jodi a sa ki enpòtan Guerrier, nou gen de moun ki vote nou. Fò nou tande kri moun yo. Moun yo pale avè nou sou rezo sosyo yo. Moun yo pale avè nou nan radyo. Moun yo pale avè nou. Dyaspora a, li menm, li rele. Moun yo ekri. Mwen m nan biwo m la, tout kalite moun, mas defavorize a, ekri, yo di moun ke yo vote yo, tanpri, pa vote bidjè a. Epi lè w gade, ou wè kòmsi m te ka di w yo rale yon ti gwoup, epi yo mete yo la pou vin vote yon bidjè, ou pa ta di se yon bann. Lontan yo te konn achte esklav yo avèk chenn nan pye yo. Jodi a w santi kòmsi se de nèg a vès y ap fè jwe wòl esklav anndan yon palman. E mwen menm mwen panse, si m kite bagay sa rive nan deba, popilasyon ap pèdi. E se yonn nan rezon k fè, Guerrier, m konnen kòmsi gen de moun ki ka petèt pa konprann reyaksyon an, men y ap vin konprann ke pa t gen lòt jan nou ka aji pou n bare mesye yo ke kraze seyans lan. Kraze seyans lan, chire rapò a, se tout sa. E la m oblije kontinye chita anndan an pou m asire m ke m pa deplase, m ap veye pou seyans lan pa fèt dèyè m, paske depi m ale y ap fè l. An, ou toujou nan palman an la, nou n ap pale la? Oh, m oblije chita la. Men, fò m di w, seyans lan kanpe, men mesye yo al reyini nan kafeterya. Sa vle di mwen, m oblije chita yon kote m ap veye. M ap veye pou yo pa rantre dèyè m nan epi yo fè, yo fè. Men, senatè, pou listwa e pou laverite, èske konbyen moun ou gen avè w? Èske nan konba sa a, ou gen des alliés? Kiyès yo ye? Monchè, mwen gen gwoup 4 la, mwen gen 3 e lòt 3 kòlèg yo. Ou ka wè nan sanksyon ki sot ap pran, nèg yo t ap ranje kò yo pou yo pran sanksyon kont mwen. E mesye yo kanpe, yo di yo mèt pran sanksyon kont nou tou lè 4. Yo apiye m, yo kore sa m fè a. W ap pale de Nenel Cassy, Evallière Beauplan, Ricard Pierre. Wi, efektivman, mwen di yo respè pou yo paske m te toujou kwè ke nan sitiyasyon parèy yo t ap toujou kanpe dèyè m. E franchman, premye tantativ mesye yo te fè anndan se pou yo te rele sekirite vin mete m deyò. Ou konprann? Lè yo Non, men sekirite vin mete yon senatè de la République élu par le peuple deyò. Yo fè tantativ pou yo ta yo ta pral rele sekirite vin mete m deyò. M di bon, mwen menm m ta renmen wè moun ki ka vin manyen m la. E Beauplan te kanpe, Beauplan, Beauplan kanpe, Nenel kanpe, tout ekip la kanpe, yo di non, pa, sa pa konn fèt. Paske fò nou pa bliye, menm pou listwa, ke prezidan aktyèl la, Youri Latortue, li te kraze yon seyans ke, e, e, ma, lè yo t ap voye Madan Pierre Louis ale, li te kraze yon seyans kote li te sezi, e, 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 kaye dapèl, li te etenn e, e, e koupe mikwo yo, li te, li te, li te sezi, e, e, e klòch, fè yon pakèt bagay. Bon, jodi a, si ou itilize menm estrateji prezidan an te konn itilize. Egzakteman. Bon, si w te fè l yon jou, jodi a, si se li m gen kòm zam pou m defann popilasyon an, paske mwen m pa rantre nan lojik antre nan palman pou m vin bwase, moun yo ban m yon vòt, si m rive yon kote m an minorite se vre, men si m ka poze yon aksyon pou m bloke yon bagay ki pral fini avèk pèp la, Paske jodi a n ap pale de yon palman ki bay, ki te a 3 milya de goud, ki mete tèt li a 7 milya de goud. 7 milya. Pandan moun anndan palman an ap fè nwit, ap travay, yo pa menm peye yo è siplemantè yo. M pa konn si w konprann. M ap pale de yon palman kote kòmsi m te ka di w, ki gen tout kòb sa nan men l, epi jodi a pou sante, Youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen nan diferan komin anndan depatman Lwès la e nan tout rès peyi an, pou sante gen 6 milya nan men l, pandansetan nèg yo pa pral envesti nan palman an vre. M pa konn si w konprann. Ò, ki kote y ap pran kòb sa? Yo vize sèlman nan pòch klas ki pi pòv la. Nou menm nou pa ka dakò l. Si se pòv yo ki voye m la mezanmi, èske m ka chita pou m ap gade mesye yo ki ap jere tèt yo epi fè on ti gwoup nèg plezi, epi pandansetan mwen menm pou m pase pou bon gason, nèg ki byen kanpe, nèg ki konfòmis, epi kounye a la m pral aksepte sa fèt la. M pa konfòmis. Sa vle di a nenpòt kèl. Di nou, Senatè Cheramy, trè rapidman, ki sa ki te genyen nan konklizyon rapò komisyon finans lan? Sa konklizyon an di? Ebyen, konklizyon an mande pou l retounen, pou yo retounen l bay prezidan an, bay minis finans lan, pou l retravay sou li, paske li pa respekte, li vyole atik 128 e 217, li vyole atik 218, sa vle di li mete yon ansanm de taks anndan bidjè a ki pa t janm vote pa asanble yo, pa asanble, e, alò, asanble yo. E m panse jodi a, yonn nan bagay ki enpòtan, se pou nou fè moun yo respekte konstitisyon ke nou te prete sèman sou li a. Nou te prete sèman pou nou pa t janm vyole l. Kòman m fè chita pou m ap aksepte yon gwoup nèg sou, pou yon rezon iks oubyen ki gen de bagay pèsonèl y ap defann, vin vyole konstitisyon an nan figi m mwen menm? La jodi a gen de bagay ou gen dwa kite ale. Men sa, Se lavi popilasyon an ki ke nèg yo ap rann pi difisil, nou pa ka kite l ale. E èske gen de manèv nan moman n ap pale la a k ap fèt pou ke seyans lan ta kapab kontinye oubyen senatè yo rantre lakay yo? A wi, gen ti woule kò k ap fèt la, tout nèg yo rantre nan kafeterya a la, mwen menm m pa prale. M chita la m ap veye. M chita la, klòch mwen nan men m, m ap veye. Konbyen senatè k avè w la kote w ye nan sal kote w ye a la? Non la mwen pa mwen pa rantre nan reyinyon avè yo. Mwen pa rantre nan reyinyon avè yo. M kwè gen 22 senatè la ki prezan e tout moun la. Tout moun rete la. Ok, sa vle di gen 22 prezan sur 29. Egzakteman. Gen 22 k prezan sur 29, sa vle di genyen 7 senatè ki pa prezan nan seyans la. Egzakteman. Ok. Kounye a, kouman li ta pral fèt? Èske si deba a te kontinye, sa, sa te ka rive ke asanble a, li rejte rapò e komisyon an? Non, yo pa t ap, yo t ap rejte rapò komisyon an, epi kounye a yo t ap, yo ta pral, yo ta pral fè deba. Epi yo t ap rive yon kote, yo ta pral fè deba sou, sou bidjè an, e ou konnen. Epi yo pase o vòt. Epi, egzakteman. Yo, yo pa ta, lè konsa yo t ap fini deja. Paske ou san, ou santi gon mache prese. Depi yè m ap goumen avè yo. Se yè yo te vle fè l. M goumen avè yo yè, yo voye l pou jodi an. Jodi an m vini, m di bon, Pliske m wè nèg yo vin detèmine pou yo vote bidjè a, mwen menm m rive yon kote, m pa gen ase vwa pou m defann li, m pa ka al nan deba, paske depi m al nan deba, m oblije fini pa yon vòt m ap pèdi. Gen de lòt parlemantè ki kritike w paske, an règ jeneral, dechire rapò an, li pa t de miz, gen lòt fòm. Kisa w ka reponn sèten senatè ki estime ke se yon atitid. Bon, ou konnen, yon moun ki vini pou l vote pou, ki wè w chire yon rapò, l ap deranje l. Men mwen menm, m fè sa m gen pou m fè pou m defann popilasyon an nan moman m gen pou m fè l. Toujou gen rapò anndan, m pa janm chire yo. Men poukisa se sa m chire? Se paske rapò a deja di, retounen, nan anndan rapò a li di tout kote nèg, ou ka imajine w kou dè kont bay yon rapò ki pa favorab. Wi, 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 se vre, se vre. Li bay yon avi defavorab, malgre sa, nèg y ap ranje kò yo pou y al vote l. Ou gen 14 milya goud yo di yo pral peye dèt, men mezanmi nan bidjè rektifikatif la, si nou te mete kòb pou peye dèt, avan m remet rebay kòb pou peye dèt ankò, fò m wè ki dèt, nan ki nivo dèt la ye. Yo pa ba nou l, yo pa bay rapò sa yo. Jodi a, èske nou ka kite popilasyon an kontinye ap, nèg yo kontinye ap foure men nan pòch popilasyon an pou yo anrichi tèt yo, epi aprè yo pral di w ke se paske yo te mal chwazi reprezantan yo. Mwen menm mwen panse jodi a nou poze aksyon sa e nou prè pou nenpòt ki sanksyon k ap pran. Mwen menm mwen prè pou yo pran l sou mwen, kont mwen, paske la fò m poze aksyon ke m panse k ap bon pou popilasyon an. Senatè mwen konnen ou la trè veyatif, w ap gade, w ap veye. Yo anpil nan dyaspora a, yo vreman anpil nan dyaspora a ki te klè bay pozisyon yo. Yo anpil de òganizasyon de baz, yo anpil de ti machann, yo anpil tou de anplwaye, de antreprenè menm anndan peyi an ki estime ke ki estime ke bidjè sa a ki te panse ke bidjè sa a. Alo? Mwen tande yo chak jou, mwen rete atache avèk revandikasyon mas la, m tande ouvriye yo, mwen tande, ou ka imajine w, pandan nèg y ap mete taks sou popilasyon an, nèg y ap vòlè nan afè sosyal, nèg y ap piye kòb ki sipoze fè kit pou popilasyon an, nèg yo nan enteryè y ap fè gagòt, yo vin avèk yon pwogram ki rele w kout pwen lave figi, 50 milyon goud ap boule, epi kounye a nan pòch kiyès yo ranje kò yo pou yo kontinye ap pran kòb, se nan men sa ki pi pòv yo. Pandansetan gen 23 pwodui k ap rantre sou dwàn nan dwa nan nan ki nan peyi an, yo entèdi sou vwa terès, men k ap antre nan bato, k ap antre nan avyon, moun sa yo gen franchiz. Wi, wi, sa se vre, sa se vre. Senatè, m panse kesyon franchiz la, senatè, senatè Cheramy, Kesyon franchiz lan fò n pale l. Gon bann gwoup nèg isit ki te sponsorize, ki te finanse Jovenel Moïse. Jodi an nèg yo gen franchiz, pawòl sa poko pale. Fò l pale pou moun yo konnen l. Gen anpil nèg ki gen franchiz. Nou pa ka kite se nan pòch mas la pou y ap pran tout kòb, tout kòb yo prevwa fè devlopman yo. Fòk yo takse mesye sa yo tou. E si yo te takse mesye sa yo, si jodi a m te wè, pa egzanp, yo te mete yon taks sou pwodui k ap rantre yo, epi yo te bay pwodiksyon lokal la yon ti jarèt, yo te fasilite konpetisyon ant enpòtasyon e pwodiksyon lokal la, yo te fasilite yon bagay kòmsi ki ka pèmèt ke yo grandi, m te ka konprann, men ou pa wè anyen menm. Mwen menm mwen bezwen gen de bagay ki fèt nan peyi m. Mwen bezwen Site Solèy pou yo fè bèl pon, pou yo fè bèl lopital, pou yo, mwen bezwen Bèlè, mwen bezwen tout katye popilè yo, gade Lasalin, gade eta Lasalin. Ou konprann? Gade, lè w gade e moun Kòniyon, lè w gade moun k ap viv Senmak, e pa Senmak non, Tigwav. Ou konprann? Lè w gade moun k ap viv nan rès peyi a, tout moun sa yo an difikilte. Nèg yo bliye si peyizan egziste. Ou ka imajine w jodi a nèg yo fè yon bidjè, yo pa menm chita avèk kolektivite teritoryal la. Sa vle di, nèg yo sa fè pa yo y ap regle, se tèt yo y ap jere pou yo kontinye piye. E m panse fòk gen nèg pou ki kanpe, pou ki di sa p ap pase. Senatè m pral kite w ale vrèman dènyè kesyon, mwen konnen te gen plizyè senatè ki te swiv menm lide ak ou, ki te di fòk kanmenm bidjè sa gen gwo modifikasyon ki fèt ladan l, ladan yo Willo Joseph avèk yon lòt senatè Plato Santral ankò, ki yo menm te klè te di ke fòk genyen de modifikasyon ki fèt ladan l. Èske ou te jwenn apui senatè sa yo? Non, Willow, li, Willow li menm li di w l ap tann pou l vote. Moun sa yo se de moun k ap tann pou yo vote. Ou konprann? E li klè, li klè sou sa nan pozisyon l pran li menm e li prè pou l vote. An, sa vle di Willow chanje? M te, gon, nou, si. Bon, sa se yon lòt ba, se sa m di w. Sa vle di popilasyon an tande de nèg k ap pale, men nan, lè yo rive nan faz pou yo poze aksyon an, y ap tann li fon lè kote tout moun al dòmi, yo fè sa yo gen pou yo fè a. Ò, jodi a, fò tout moun klè avèk popilasyon an, fò moun yo mande senatè yo poukisa yo vle vote bidjè sa a, si se pa nan enterè yo. Ou konprann? Mwen m panse Guerrier se yon konba l ye, e men mwen envite popilasyon an pou l veyatif e pou l mete bouch nan bagay sa, paske se yo pou ki defann enterè yo jodi a, pa gen moun k ap defann li la. Antouka, antouka, Antonio cher ami, mèsi anpil. Men m konnen ou toujou nan Sena a e ou klè ou sot di l, ou p ap deplase. Fòk tout moun kite, ou se dènye moun k ap kite Sena a aswè a. Paske w klè sou kesyon sa a, ou se dènye moun k ap kite espas la. M ap veye, gade m ak klòch mwen nan men m m ap veye. Mèsi anpil senatè. N ap gen pou n refè yon ti pale ankò. Mèsi anpil. Bon travay. Mèsi bokou Guerrier. Mèsi tout moun ki t ap tande. E m swete moun yo konprann konba, m swete yo konprann batay la, se vwa yo m tande. Si m aji konsa se vwa yo m tande e m panse vwa yo se li menm ke m dwe kontinye tande paske se yo ki fè m la jodi an. E m panse Guerrier mèsi anpil Mèsi anpil Sena, mèsi anpil. N ap gen pou n fè yon ti pale. N ap gen pou n fè yon ti pale ankò. Mèsi anpil, mèsi anpil Senatè Antonio Cheramy. N ap pran yon ti poz tou kout epi n ap.